Byenvni. Ok? Kay la gwo, mwen te prepare chanm espesyalman pou ou. Ok? Tout bagay ap rekòmanse jan sa te ye avan. Ale, Madam Bogart. Reprann ou, ok? Reprann mwen? Ou k ap janm wè Madanm Grégoire? P ap gen l ankò, Maris. Anyen pa enposib, Madam Grégoire. Mesye Grégoire pa mouri, Mesye Grégoire la an plèn fòm, ok? Maris, mwen lite twòp nan vi sa, m pa posede anyen. Mwen lite jiskobou, men m arive a zewo, Maris. Madam Grégoire, reprann ou, ok? Sonje jan w te ye avan. Ou te ka pliye pandan ke ou te nan lari a, men kounye a ou gen kote pou dòmi, ou gen kote pou leve, pou manje, ok? Sa Steve fè a, se paske ou te asepte kenbe l pandan 9 mwa, ok? Ou te asepte ba l yon edikasyon fanm sipoze bay pitit, ok? Ase kriye. M pa vle dlo kouri nan je w ankò. Ale. Tout bagay sa yo pase. La ou gen yon nouvèl vi. Yon nouvèl Madam Grégoire. Ok? Tout sa ki vin nan lavi, li pa yon echèk, li se jis yon leson. Mwen aprann anpil. Wi, lavi sa ban m yon bèl leson. Yon leson ki di fò m konn enpòtans moun. Fò m konn valè moun. Yo toujou di 5 dwèt pa menm longè, men chak gen enpòtans yo, chak gen valè yo nan sosyete a. Kounya, mwen konn sa sa vle di. E mwen m di w mèsi, Maris, pou jan w akeyi m lakay ou. Ki leson nou tire difèt ke madmwazèl Maryse li menm arive padone manman Steeve malgre ke nou konnen manman Steeve te mete l deyò, te imilye l, te retire travay la nan men l, li te abandone l e menm Steeve te vin arive abandone manman an poutèt Maryse, ebyen donk nou wè madan Grégoire pa t janm gen yon ti kè sansib pou Maryse, ebyen jounen jodi a la nou wè madan Grégoire li menm pa wè lòt kote pou l vini abite, se lakay Maryse. Ou menm k ap gade videyo a, di nou kisa ke w panse de sa, kisa ke w opine de sa, e ki leson moral ke w tire nan sitiyasyon parèy. Nou di yon gran bonjou, byenveni sou chanèl pa nou an, paske w chwazi fè youn nan manm fanmi sa ki se Fed Ban Mwen Tou, yon gran remèsiman avèk nou tout, espesyalman avèk pwodiksyon Johnny Theolus lan k ap fè yon bon travay, ebyen si toutfwa ou potko gade bèl bout feyton sa, pa ezite ale touswit, w ap jwenn link lan anba videyo sa, osinon ou ka tape Johnny Theolus sou YouTube w ap twouve l, ebyen pou al enjoy ou nan bèl bout feyton sa ki gen ladann anpil leson moral. Ebyen jodi a la nou pote pou ou yon trè bèl konvèsasyon, nou pral fè yon bèl ti pale sou feyton sa. Konbyen nan nou menm osi ki dakò ansanm avèk desizyon sa Mariz pran an di fèt ke li aksèpte madan Gregwa nan mezon an? Donk, si toutfwa ou dakò avèk desizyon an, li nesesè, tanpri lèse l anba videyo a nan yon kòmantè. Paske ide yo enpòtan anpil. A chak fwa yon moun gade ide yo sou chanèl nou an, anba videyo an, yo pran yon leson. Donk, mèsi. Donk, jodi a la nou vin pataje ansanm avèk ou yon trè bèl videyo. Nou di yon gran bonswa avèk tout fanatik e byenveni sou chanèl Fed Banm Ritou an. Mèsi paske ou chwazi fè youn nan manm fanmi sa. Ebyen jodi a la nou vin dyaloge ansanm avèk ou konsènan de yon trè bèl feyton ki se Ma mère s'est opposée ki son feyton k ap difize sou chanèl Johnny et Theolus lan. Se avèk plezi pou nou dyaloge de feyton sa. Paske ladann li gen anpil leson moral. Ebyen nou prale dirèkteman sur le plan d'analitik la. Ebyen donk kisa k vin pase, nou vin wè sitiyasyon e madam Grégoire li menm aprè e Steeve li menm te arive vin nan mezon ansanm avèk li, vin mennen n, m kapab di li mennen n bay moun ke l t ap mimire, moun ke l t ap imilye, moun ke l te menm meprize an, ebyen se moun sa ki se Mariz, ebyen se menm Mariz sa ki aksèpte madan Gregwa nan mezon an. Donk fanatik, nou wè kòman sitiyasyon an pase e yon sitiyasyon ki vrèman difisil pou madan Gregwa. Donk yon moun ki t ap byen vire, yon moun ki t ap byen viv, yon moun ki te gen mwayen ekonomik nan men l, yon moun ki t ap vire bèl oto, ebyen le moman aktyèl nou wè moun sa menm yon bisiklèt ke l pa genyen. Konnen trè byen nan lavi gon sitiyasyon, gon moman, gon plas w ap jere, donk toujou byen fè pou kapab jere plas la yon fason demen si Dye ve plas sa pou l kapab toujou rezève pou ou. Kisa m vle di pa la? Nou wè donk madan Gregwa li menm ki t ap mal konpòte ansanm avèk Mariz, ebyen nan mal konpòte, ebyen li vin arive pèdi tout byen l, ebyen li kòmanse ap viv nan mizè, jounen jodi a se kay Mariz li vin pran repo. Ebyen fanatik, m konnen ke ou renmen feyton an. Donk ou menm k ap gade feyton yo, mwen toujou di nou sa, lè w ap gade feyton yo, memorize yo e pran leson k ap pwopaje nan feyton yo paske y ap sèvi nou. Ou menm k ap imilye moun, ou menm ki pa bay lòt la valè paske ou santi w pli wo pase l, konnen trè byen nou tout egal ego. Ka kapab gen yon ti diferans sou le plan sosyal ou ekonomik, etc. Men pa kont nou tout se moun. Pozisyon w ye a, demen si Dye ve, lòt lan kapab nan menm pozisyon sa. Ebyen donk nou wè Steve li menm ki te deside fè chwa sa avèk kè ouvè e manman n, li chwazi e padone manman n e sa te fè l mal anpil nan eta ke li te kwaze manman n nan lari an, ebyen vwala poukwa li te ale dirèkteman lakay li avèk li. Kesyon n ap poze, èske vrèman vre Gregwa ap arive padone madanm ni ki l deja divòse avè l, èske moun sa yo nou kwè ke moun sa yo kapab remete yo ansanm, e si tout fwa w ta dakò pou Gregwa remete l ansanm avèk madanm ni, donk ki repanti aktyèlman n ap pale avèk ou an, Donk si son vrè repantans ofèt. Mezanmi èske nou tap dakò pou Gregwa li menm deside retounen ansanm avèk madanm ni? Si w ap dakò, lèse l nan kòmantè lan e si w pap dakò, lèse l nan kòmantè la. E pa bliye n ap jwenn nan link videyo an anba videyo sa pou n kapab al gade dènye epizòd Ma mère s'est opposée an ki apèn sòti. Ebyen fanatik mwen yo nou konnen ke m renmen nou anpil a chak fwa nou gade videyo nou ankouraje nou fè plis travay e pa bliye jan ke nou te di w lan al gade trè bèl epizòd sa sou chanèl Johnny Theolus lan wap jwenn li disponib e pa bliye pataje videyo avèk zanmi w Envite de 3 lòt zanmi vin gade, fanmi w, kamarad ou, envite yo vin enjoy yo nan trè bèl bout feyton sa ke aktris, aktè nou yo ap fè yon bon travay. Donk se youn nan meyè fason ke nou kapab sipòte yo. Pataje videyo yo, like e fè moun vin gade yo. Abòne avèk chanèl yo a e pa bliye ou menm tou kap gade nou pou la premye fwa si tout fwa ou potko abòne avèk chèl nou an nou envitew abòne avèk chanèl nou an e aktive klòch lan pou pa rate youn nan videyo nou yo nou renmen w anpil e nou espere ke tout leson moral ki tire nan feyton yo yap sèvi nou pou jis si tout fwa yon ka konsa ta prezante nan lavi nou. Ebyen donk nou wè sè Mariz lan li menm ki te deja pran leson pa l, li te fè konnen ke sètènman vre sa k te rive l lan se pa yon echèk li te ye, men okontrè se te yon leson. Konnen byen ou menm k ap viv yon sitiyasyon, ou menm ki santi w nan yon eta parèy, pa konsidere l kòm yon echèk. Yon echèk se yon bagay ke ou pa kapab rejwenn yon solisyon pou li. Men konnen trè byen sa a se pa yon echèk li ye, sitiyasyon sa a yo y ap viv lan la se pa yon echèk li ye e yo menm pa konsidere l menm nan wout echèk lan, rezon yo konsyantize tèt yo ke yo fè yon betiz, yo fè yon erè, yo fè yon bagay ki pa diy sosyete an, ebyen donk yo repanti, yo chanje zouti yo zepòl, yo vle pran yon lòt chemen. Ebyen donk ou menm tou ki nan yon sitiyasyon konsa, ou menm k ap gade videyo a ki ta nan yon sitiyasyon konsa, pa panse ke ou pran yon echèk, men konnen s on leson. Ou menm tou ki sibi yon sitiyasyon parèy ke ou jwenn yon patwòn ou yon patwon ap maltrete ou paske ou se sèvant li osinon ou se anplwaye li, donk pa konsidere l kòm yon echèk, men konsidere sa se sitiyasyon lavi a, demen si Dye ve, avèk travay w ap travay lan, avèk volonte ke ou genyen, w ap arive reyisi rèv ou. Donk m espere e konsèy ke nou pataje avèk ou e donk fason ke nou analize nou konprann sitiyasyon e ma mère c'est opposé lan, ebyen fanatik mwen renmen nou anpil, se mo sa m ap di nou an dènyè mo pou m ka tèmine avèk nou e mèsi e toujou konnen tout sa k rive nan lavi w e si ou menm w ap sibi yon sitiyasyon ki vrèman difisil, pa konsidere l kòm echèk, sinon konsidere l kòm yon erè. E si se ou menm ki nan yon sitiyasyon ke Mariz li menm t ap viv lakay madan Gregwa, pa konsidere tèt ou kòm sa s on echèk li ye, men konsidere sa se sitiyasyon lavi an, fòk ou pase pa etap sa a pou rive kote madmwazèl Mariz rive an, fòk ou pran yon seri de imilyasyon, fòk moun nan pase pye l sou ou, demen si Dye ve pou w ka gen temwanyaj. Ebyen se sa l ye. Donk, si madmwazèl Mariz li menm ou kapab wè, yo pa pale de madan Gregwa, de pase madan Gregwa, men okontrè yo pale w de pase Mariz, tu vois pourquoi? Se paske Mariz te pase yon etap, yo t ap minimize li, yo t ap inyore li, yo te meprize l, ebyen jounen jodi an, se lakay li madan Gregwa e anpil lòt moun chwazi vin pran repo, rezon paske rèv li a reyalize, li te lite anpil pou sa reyalize, ebyen jounen jodi a, l ap viv nan mezon l, gras a Dye, an Dye, l ap viv avèk fiti mari li, pa kont e nou wè moun ki t ap imilye l, mal regade l lan, jiska mentenan se lakay li l ap viv. Ebyen fanatik yo, mwen renmen nou anpil e pa bliye se Fed banm ri tou, donk ou menm ki potko abòne, abòne, ou menm ki potko gade dènye epizòd Ma mère c'est opposé a, w ap jwenn li anba videyo a link lan, w ap klike sou li pou ale dirèkteman sou chanèl Johnny Theolus lan, si toutfwa ou kapab ekri l tou sou YouTube, Johnny Theolus, w ap jwenn li, ebyen al enjoy nou nan bèl bout videyo sa. Mwen renmen nou anpil, one love, nou pwograme nan menm ti randevou a pou yon lòt videyo. Biww.